Kretyen nan dyaspora ayisyèn nan te mete ansanm ak kretyen k ap viv ann Ayiti, yo te òganize yon jèn de 3 jou nan kòmansman mwad jiyè a, kote yo t ap mande pou Bondye fè pou Ayiti menm sa l te fè pou Izrayèl nan peyi Lapès. Lè w gade vre, ou wè ke sitiyasyon pèp ayisyen an ap konfwonte jodi a sanble tèt koupe ak pwoblèm pèp Izrayèl la te genyen nan peyi Lapès. Nan peyi Lapès, pèp Izrayèl la te anfas yon mechan ki pa t vle wè byen pou yo. Jodi a, pèp ayisyen an anfas yon bann etranje ipokrit ki pa vle wè byen pou nou. Nan peyi Lapès, pèp Izrayèl la te kondane a la destriksyon mòtèl. Jodi a, Ayisyen k ap viv ann Ayiti, vi yo pa gen valè devan gouvènman ayisyen an, vi yo pa gen valè devan bandi ak zam, vi yo pa gen valè devan etranje ki rantre nan peyi a ki di yo vin ede mete sekirite. Nan peyi Lapès, mechan ki te rele Aman an te soti pou detwi tout pèp la paske Madoche te refize pwostène nan pye l. Jodi a, administrasyon aktyèl la soti pou depòte tout moun ki te vin nan pwogram Joe Biden, pwogram TPS la, san pèp la pa fè l anyen, tandiske peyi a vin pi mal ke jan l te ye avan yo te enkli Ayisyen nan pwogram nan. Donk, pèp ayisyen an ta sipoze, pwogram TPS la ta sipoze renouvle pou yon lòt 2 zan pou pèp ayisyen an, paske Ayiti vin pi mal. Nan peyi Lapès, mechan ki te rele Aman an te resevwa tout resous nesesè ke l te bezwen pou te fè travay dechouke pèp la. Premyèman, Aman te resevwa otorizasyon nan men wa a. Dezyèmman, Aman te resevwa resous finansyè pou te fasilite tach detwi pèp la. E twazyèmman, Aman te gen ajan ki te la pou te fè travay dechouke, detwi pèp la nan jou ke yo te mete pou te egzekite yon tèl pwogram. Jodi a, administrasyon aktyèl la genyen tout resous nesesè ke l bezwen pou depòte pèp la. Premyèman, administrasyon an resevwa otorizasyon nan men Lakou Siprèm. Dezyèmman, nan bill ki fèk sot pase nan Kongrè, ki rele Big Beautiful Bill la, administrasyon an resevwa 150 bilyon dola ki dedye a limigrasyon. E twazyèmman, administrasyon an genyen Depatman Homeland Security ak ICE ak lòt ajan pou fasilite egzekisyon depòte pèp la. Lòske Madoche avèk rèn Estè e rès pèp la aprann ki plan Aman te genyen pou yo, yo te òganize yon jèn de 3 jou pou mande Bondye gras ak sekou. Aprè ke yo te fin priye pandan 3 jou, Bondye te fè wa a chanje ide. Wa a te bay rèn Estè avèk Aman avèk rès pèp la otorizasyon pou defann tèt yo. Paske selon lalwa Mèd e Pès, yon dekrè wa a fin pase te irevokab. Se sa k fè wa a ba yo otorizasyon pou defann tèt yo. E lè jou dechoukaj la te rive, non sèlman Aman te gentan mouri pandye, men lòske ènmi an reyalize ke madanm wa a se yonn nan moun ki te nan lis pou Aman tiye, e ke wa a chanje fizi l depòl, wa a vin nan menm kan avèk madanm ni kounye a la, paske atake madan wa a, se atake wa a, atake wa a, se atake tout wayòm nan. Lòske ènmi an reyalize nan ki pwoblèm li foure tèt li, tout ènmi yo kouri al kache. Nan jou dechoukaj la, se pèp la ki mache chache kote yo kache, se pèp la ki mache sou yo, jou sa a, pèp la fè yo pase au fil de l'épée. Jou sa a, Bondye bay Izrayèl nan peyi Lapès yon grand viktwa, yon viktwa bab ak moustach, yon viktwa ke pèp Izrayèl la pa janm bliye. Lòske m di pèp Izrayèl la, m p ap pale de Ewopeyen ki soti ann Ewop ki etabli nan Palestin ki rele tèt yo Izrayèl jodi a. M ap pale de pèp sa a ke Asiryen yo te retire ann Izrayèl, pèp sa a ke Ewopeyen yo te retire nan Afrik de Lwès, oke, paske se la Asiryen yo te lage pèp Izrayèl la nan Afrik de Lwès, e pèp sa a Ewopeyen yo te retire nan Afrik de Lwès, mennen nan Karayib la vin travay kòm esklav. Oke? Donk, m ap pale de desandan esklav yo ki nan Karayib la, desandan esklav yo ki nan Amerik Latin, desandan esklav yo ki Ozetazini, desandan esklav yo ki kèlkepa ann Ewòp osi. Se de pèp Izrayèl sa a ke m ap pale. Donk, jodi a, dyaspora, kretyen nan dyaspora ayisyèn nan, avèk kretyen k ap viv ann Ayiti, konvwate yon tèl viktwa, konvwate yon tèl siksè ke pèp Izrayèl la te ranpòte. Se sa k fè, nou priye, mande Bondye pou l fè pou Ayiti menm sa l te fè pou Izrayèl nan peyi Lapès. Men, kesyon primòdyal la, se poukisa pou Bondye fè pou Ayiti menm sa l te fè pou Izrayèl nan peyi Lapès? Paske lè Bondye delivre Izrayèl nan peyi Lapès, Bondye se afè pa l li t ap pwoteje. Paske Izrayèl se afè Bondye, afè pèsonèl Bondye. Bondye di nan Labib, li bay lèzòm tout latè. Ti pwopriyete li kenbe pou li a, se latè de Kanaan ke l te bay Abraram e desandan Abraram yo, le peuple d'Israël. Se sèl sa Bondye di li kenbe pou li. Donk, lè Bondye pwoteje Izrayèl, lè Bondye pran swen Izrayèl, se paske Bondye ap defann pwopriyete prive l. Ou wè se nan mitan pèp sa a ke le Seigneur Jésus, le Christ, le Fils du Dieu vivant, te pran nesans. Se Bondye, sa vle di Bondye te gen enterè pou pwoteje Izrayèl. So, ki enterè Bondye genyen jodi a pou fè pou Ayiti menm sa l te fè pou Izrayèl nan peyi Lapès? Tandiske nou menm kretyen, nou tout konnen ke Labib di, Dieu, le Dieu créateur, est le Dieu d'Israël, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, le Dieu des vivants et non des morts. E nou konnen osi ke nan epòk Bondye te fè sa pou Izrayèl, chak nasyon te gen dye pa yo. Nou konnen ke Filisten yo te gen dye pa yo ki te rele Dagon. Moabit yo te gen dye pa yo ki te rele Kemòch. Amonit yo te gen dye pa yo ki te rele Milkon. Edonit yo te gen dye pa yo ki te rele Kwas. Arameyen yo te gen dye pa yo ki te rele Adad-Ramon. Kananeyen yo te gen dye pa yo ki te rele Baal. Imajine w nan epòk wa David ap dirije Izrayèl, wa David an gè avèk lè Filisten, ou lè Moabit, ou lè Amonit. Imajine w Filisten yo al priye Bondye pou Bondye ba yo viktwa sou Izrayèl. Sa se yon priyè ki pa t ap janm jwenn yon repons pozitif. Sa se yon priyè ki pa t ap janm gen amèn, sa se yon priyè Bondye pa t ap janm reponn, paske le Dieu créateur est le Dieu d'Israël. Si Filisten yo te bezwen ranpòte viktwa sou Izrayèl, se pou Filisten yo t al priye bagay ki rele Dagon an, pou bagay ki rele Dagon an ba yo viktwa sou Izrayèl, si l kapab. Si Kananeyen yo te bezwen viktwa sou Izrayèl, se pou Kananeyen yo t al priye bagay ki rele Baal la, pou bagay ki rele Baal la te ba yo viktwa sou Izrayèl. M te kwè nou menm Ayisyen nou di se vodou k fè pou nou. Se Boukman, se Bwa Kayiman. Si Ayisyen bezwen soti nan sitiyasyon yo ye a, se pou n al priye bagay ki rele vodou a, pou bagay ki rele vodou a retire nou nan sitiyasyon nou ye jodi a, si l kapab. Se oubyen Ayisyen fè sa, oubyen ayisyen apwoche Bondye kòm yon ekstansyon du peuple d'Israël ke nou bouke pwouve nan emisyon sa a ke esklav yo se ann Izrayèl yo te soti, pinisyon joug de fè ke Ewopeyen yo te foure nan kou esklav yo, sa se yon pinisyon ke Bondye te pwomèt sèlman aux Israélites. Nan Detewonòm 28, vèsè 48, Bondye te di pèp la atravè Moyiz ke yon nasyon gen pou vin lakay nou, foure jouk de fè nan kou nou pou trennen nou nan lesklavaj. E se sa ki te rive, e se sèl pèp sa bagay sa janm rive, desandan esklav yo k ap viv nan Karayib la, desandan esklav yo k ap viv nan Amerik Latin, nan Etazini, avèk Ewòp kèlkepa. Se nou, les enfants d'Israël. Donk, si nou bezwen pou Bondye fè pou nou sa l te fè pou pèp Izrayèl la nan peyi Lapès, se pou n apwoche Bondye antanke pèp Izrayèl, avèk kondisyon ke Jezi etabli nan Labib. Paske, si w sonje, Jezi kanpe nan Jerizalèm, li di, li fè yon deklarasyon, kote ke pèp la soti pou lapide l. Pèp la pa vle wè l, pèp la pa vle tande sa l ap di, pèp la fè konnen l ap fè mirak, l ap leve moun mouri, l ap fè bwate mache, l ap chase movèzespri sou moun, se avèk pouvwa satanik li t ap fè l. Jezi di pèp la, Jezi di, Jerizalèm, Jerizalèm, se pa jodi a m ap eseye reyini nou tankou ti pousen ki dèyè manman. Jezi di, nou p ap janm wè figi m ankò, toutotan nou pa di, Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. Sa vle di, toutotan pèp Izrayèl la pa rekonèt ke Jezi sa a ki te nan mitan yo a, il est le Christ, le Fils du Dieu vivant, Jezi di toutotan nou pa rekonèt sa, toutotan nou pa di a bouch nou qu'il est le Christ, il est le Fils du Dieu vivant, Bondye p ap trete nou kòm prens avèk Dye ankò. Bondye p ap trete Izrayèl kòm yon pèp privilejye ankò, toutotan nou pa rekonèt sa. Donk, si legliz bezwen, si kretyen nan dyaspora bezwen, si kretyen ann Ayiti bezwen pou Bondye fè pou Ayiti menm sa l te fè pou Izrayèl nan peyi Lapès, se pa sèlman kretyen ann Ayiti, se pa sèlman dyaspora ayisyèn nan, se tout desandan esklav yo k ap viv nan Karayib la, avèk tout lòt kote ke desandan esklav yo ye, rès fanmi nou yo ann Afrik, ki pou mete ansanm pou apwoche Bondye kòm le pèp d'Israël, se la, se lè sa ke Bondye ap fè pou Izrayèl menm sa l te fè pou Izrayèl nan peyi Lapès. Bondye pa dwe Ayiti oubyen kenpòt lòt gwoupman oubyen kenpòt lòt nasyon anyen. Gade egzanp sa a nan Matye chapit 15, kote yon fanm apwoche Jezi. Fanm nan di Jezi ke vin lakay li avèk li paske li gen yon pitit fi l ki gen yon movèzespri sou li. Yo voye yon movèzespri sou timoun nan, vin ale avèk li pou kapab chase espri a pou li. Gade repons Jezi bay fanm nan, e nan repons lan w ap wè ke Bondye pa dwe ankenn nasyon anyen, Bondye pa dwe ankenn gwoupman anyen. Jezi di fanm nan li pa bon pou m wete pen nan bouch timoun yo pou m jete l bay chyen. So devan Dye genyen de antite. Genyen pitit kay, genyen chen. Izrayèl se pitit kay. Legliz se pitit kay. Yon fami kretyèn se pitit kay. Yon endividi ki bay lavi l a Jezi se pitit kay, tout rès yo se chen. Donk, menm si gen yon gwoup moun konvèti nan yon peyi, sa pa otomatikman chanje estati peyi a, kòmsi kounye a la Bondye vin Dye peyi sa. Ok? Sa pa chanje estati peyi a. Sa vle di, menm si gen yon gwoup Ayisyen ki kretyen, otomatikman, lòske Labib di, si mon peuple, sur qui est invoqué mon nom, le mot mon peuple pa ranplase Ayiti. Le mot Haïti pa ranplase mon peuple. Yon nasyon pa ranplase le mot mon peuple, sinon k Izrayèl, jodi a legliz tou ladan l. Donk, si ke dyaspora ayisyèn nan, avèk kretyen nan dyaspora ayisyèn nan, avèk kretyen ann Ayiti, bezwen pou Bondye fè pou Ayiti, menm sa l te fè pou Izrayèl nan peyi Lapès, kounye a la nou konnen kijan pou n apwoche Bondye, avèk ki atitid, avèk ki espri, avèk ki motiv pou n apwoche Bondye pou l fè pou nou menm sa l te fè pou pèp Izrayèl la nan peyi Lapès. Se de mwayen ki egziste pou Bondye delivre nou nan sa nou ye jodi a. E se pa sèlman pèp ayisyen an, men se tout desandan esklav yo an jeneral. Se oubyen n apwoche Bondye kòm le peuple d'Israël nan kondisyon Jezi bay la, konnya la, sa ap presipite plan ke Bondye deja pwograme, oubyen nou rete tann dat ke Bondye deja fikse pou restore Izrayèl. Paske Bondye fikse yon dat byen detèmine, yon jou ke l ap restore le peuple d'Israël. Bondye di dans un clin d'œil, an menm tan, l ap reyini tout pèp la, d'un seul coup. Bondye fikse dat sa a deja. Se oubyen nou desann nou fason Jezi mande a, fè Bondye fè yon mache prese pou nou, pou fè delivrans lan pi rapid pou nou. Si se pa sa n fè, nou blije rete tann dat ke Bondye fikse pou restore Izrayèl la. A, se kounye a lè n ap priye, ti tentennad retire nou nan peyi soudevlope pou mete nou kòm yon peyi an vwa de devlopman ou devlope. Ti bagay sa yo, nou pase ti staj sa yo deja. Mande Bondye pou mete yon poul nan plat chak Ayisyen. Mande Bondye pou mete de twa machin nan garaj lakay chak Ayisyen oubyen lakay chak desandan esklav yo k ap viv sou latè. Nou pase staj sa a deja. Nou pase etap sa a deja. Nou pa bezwen ti bagay raz sa yo ankò. Bondye pwomèt ke l ap restore Izrayèl kòm la plus grande puissance du monde, kote ke l ap etabli yon rèy de 1000 an. Se sa ke nou bezwen. Nou bezwen pou Bondye fè pwomès ke l fè nou yo vini yon reyalite. Kote ke Bondye di, jou l etabli wayòm sa a, jou li òdone yon somè kote pou tout nasyon reyini ansanm, Bondye di malè a nasyon ki pa vini an. Li di l ap fè ke lapli pa tonbe nan nasyon sa a. Se pouvwa sa a ke nou bezwen, se pwomès sa a nou bezwen wè reyalize. Ti bagay tèratè, ti teknoloji tèratè, ti pwisans tèratè, sa yo nou pa bezwen yo ankò. Nou bezwen pou Bondye restore nou nan fason ke li pwomèt nan Labib la. Se konsa, se sa ke nou bezwen, se pou sa pou nou priye, se sa n ap chache kounye a la, paske nou soufri twòp sou tè sa. Jiskaske nou rankontre ankò, que le Seigneur vous bénisse.